Bonjou e bonswa a tout fanatik foutbòl, a tout pèp ayisyen an ki renmen foutbòl an jeneral elatriye. Jodi a nou pral pale w de yon lejand ki rele Ronaldo. Anpil moun konn Ronaldo du Brésil. Enben se de misye nou pral pale w nan videyo sa. Ronaldo Luis Nazario de Lima. Yo rekonèt li nan mond foutbòl la sou non senpleman Ronaldo a. Se yon gwo jwè foutbolyè, se yon gwo jwè foutbòl brezilyen e jwè istorik foutbòl ewopeyen an. Li fèt le 22 septanm de 1976. Aktyèlman la, li gen 45 an. Li fèt Rio Janeiro. Li jwe anviwon 98 match foutbòl e li gen nan trajè karyè foutbòl li 62 gòl ki afiche ladan l. Alò ou menm tou ka fè plis rechèch de Ronaldo du Brésil epi w ap kontwole tou match li jwe lè l te nan klèb, match li jwe tankou nan ekip Brezil, yo fè w konnen ankò yo te prime misye, ou konprann, yo te prime misye nan FIFA World Play nan 3 okazyon kote ke l te genyen koup di mond kot nan 3 okazyon an 1996 yo te prime l, 1997 yo prime l e 2002 yo prime misye tou avèk bòt lò epi yo ba yo balon dò tou, yo ba li balon dò tou kòm meyè jwè di mond an 1997 e an 2002. Mèsi dèske w te chwazi gade videyo sa kote ke nou t ap pale w un peu sou le grand jwè footballeur de Ronaldo du Brésil. Se Fitographic Film.